Lè m gade, m tande kri yo, se yon ti gwoup nèg. M tande gen yon bann politisyen ki mete yo pou yo ap fè lapli e bo tan, fè bay Latibonit la, kraze bay Latibonit la pou pa gen travay, paske travay la, yo ta bezwen afè bay travay la atè, yo vle tire sa nan men nou. Gade m leve, papa m te mennen m lekòl avè kòb jaden. Manman m te konn travay di e te konn travay. Lè m konn ap bwote diri lè m timoun piti san pantalon, diri mwen pote pou grann mwen. Sot nan raje, met nan solèy, epi al anba moulen. M pa t konnen gen moun ki konn ap vòlè, pran machin moun sou wout la la, moun pa ka pase, pa gen okenn moun ki ka fè anyen. Mèsi, mèsi, Mwen di, mwen m di konsa, no! Jan Desalin te bay tèt li a, m bay tèt mwen tou. Epi, Odma akize moun Jan Deni yo, oubyen nèg baz Jan Deni an, kòm moun ki konn al bay moun pwoblèm nan Pon Sonde. Mezanmi, m ta renmen w met liy nan, ouvè liy, ouvè 2 liy, mande pou wè. Lè yo moun yo angaje ni moun Vil, Gonayiv, Lestè, lè yo cho, yo mande kontak nimewo telefòn mwen. Gen de twa bis, gen de twa machin konn trelè ki te kanpe sou wout la e mwen ki te fè moun yo pran yo. Lè yo rele m, e mwen ki vini m anvayi yo. Malgre yo veye nèg, met nèg siveye m tout nan wout la. Mwen, m pa konn pè. Afè moun ap veye m, mete veye m nan, depi e jou pa m, nèg te di m soti, m ap soti. Mwen, m pa sou kont tèt mwen, se bitasyon ki te mennen m vin isi. M pa konn m te Etazini, m te ka vini, vin la, vin bay tèt mwen la. Se bitasyon ki rele m. Kòm misye ap di m, kòman depite sa rele ankò? Di ki mennen w la? Bitasyon lakay mwen. Bitasyon se li menm ki voye m. E li ki te mennen m ale, li ki mennen m vini ankò. Paske li m pa sou kont tèt mwen. Non, men kounye a, Ti Mepriz, pa bliye ke ou menm ou vin la, gen yon ekip moun, bon, Odma sot di l la, li di ke nou konn sou wout la tou, nou menm n ap bloke machin. E nou konn tande w ap fè lese frape. Nou konn tande w ap fè lese frape avèk. Kòman? Patwon m nan, silvouplè, granparan m nan, sitwayen pa m nan, silvouplè, m koube byen ba devan w. Met de liy sou liy, met de liy, ouvè de liy. Mande, lè se pa pou lè moun yo an danje, yo rele m al kouri dèyè nèg yo Kafou Pèy. Se pa nèg sa k t ap. M pa kwè moun nèg sa t ap di konsa wi, se mwen k ap vòlè sou wout la. E m pa konn vòlè, m p ap janm konn vòlè. Epi si m te konn vòlè, ekip baray la p ap kanpe avè m. Lè w jwenn ekip baray ou wè ki solidè ansanm avè m nan, ki kanpe ansanm avè m, paske li gen yon liy dwèt m ap swiv. Ou tande patwon m nan? Paske mwen m pa vin pou vòlè. Si m t ap vòlè, m t ap vòlè Etazini, e la k gen lajan, la k gen bon lajan, bon dola. M pa ka vin vòlè goud. Men kounye a, pase fò nou fini. Kisa k fè ke nou pa ka mete yon woula ant Jan Deni avèk Savyen pou ke moun yo ka jwenn pasaj nan wout yo, pa gen tire, pa gen moun k ap mouri? Patwon, silvouplè, patwon, m ta renmen pran sans ou pou tande m byen, sa m ap di w la. M panse, ka e djòb pa w, w ap konprann mwen. Alo? Nan, n ap swiv, n ap pale. Te gen yon goumen lakay mwen. Se anwo bò lavil avè akasya pou tè, avè nèg yo, Savyen yo pou tè. Mwen menm, m te aletranje. M te menm rete sou Lezans pou m te di nèg yo, ann wè kòman nou ka mete lapè. E menm nou menm, nan menm premye seksyon an. Si nou gen kouraj pou nou goumen, ann kite l pou yon lòt zòn, zòn pa nou an. Pou yon lòt depatman. Sa m te di nèg yo. Lè m vini, lè m wè sa pa ka fèt, moun ap rele m nèg se vòlè ap vòlè. Lè m antre, m vin jwenn yo. Premye moun m rele, m rele Odma. Odma gen sousi, l gen nè pou l pale. Premye moun m pale. Premye fwa m fè, m ap pale ak yon chèf gang, yon chèf vòlè, m ap pale avè l, m rele l, m di monchè, ann negosye paske nou sot menm kote. Al deglize w, e mwen k ap, e mwen k ap ki pral wont. Lè m wè yon kote m di m se nèg premye seksyon, m ap wont. Ann wè kòman w ka bay yo. Misye di m oke, pa pwoblèm. Èske ou ka fè mwen jwenn 4 chèf yo? Kòm ou di gen 4 jeneral, m ta renmen jwenn 4 chèf yo pou nou pale, pou nou diskite, kòman nou ka bay premye seksyon an chans, Kafou Pè yon chans. M menm m desann byen ba devan misye. M di Kafou Pè, lè m timoun lontan, lè grann manman m pral achte farin, m al moulen Pon Sonde, m met pi bèl rad la, paske lè m konnen m pral Kafou Pè pou m al Pon Sonde. M kontan m panse se yon vil m prale. Lè m te timoun. M te byen ba m pale a misye. Se byen oke, men pri, yo di m ou konn vin la epi ou te de galil, ou te konn galil, ou te konn fal nan men non. E se la pou nou vin. M di non monchè, m pa de bay zam. A bay zam w ap pale m nan. Zam e de timoun. Se byen oke, pa pwoblèm nan ap negosye ba yo. Demen si vin nèg ou vini. Yo di wa se goumen pou montre m goumen. Nan gen m pran kèk granmoun, m rele kèk granmoun pale avè yo. Yo di woy, yo p ap negosye paske yo gen nèg k ap ba yo kòb, yo di si m vin la, m pral chèf pase yo, paske m gen non pase yo, se la m pral chèf. yo p ap dakò pou m vin fè kolabo avè yo. Pou ta mete peyi a trankil, pou tout moun travay. Lè m pale m di konsa, men INARA la, INARA pa ka fonksyone, tout yo bloke. E menm dren yo pa ka netwaye. Kòman n ap fè pou netwaye yo? Pou pèp la ka Ti Mepri. jwenn ti dlo pou travay. Ti Mepri. Ti Mepri. Ya. Alo? Wi, m ap koute w bòs mwen. Tande non, e popilasyon an ta renmen gen yon ti limyè sou sa k pase lotrejou a, paske yo te nan yon konfizyon. Eksplike nou atak ki te fèt semèn pase a, kote w te soti nan baz ou, ou menm, selon enfòmasyon k ap sikile, kòm nou 3 ta ale nan zòn Moje, epi nèg yo fè nou kouri. Eksplike nou bagay sa a non. M ta renmen tout popilasyon ap tande a, kòm nèg sa yo, nèg sa yo se, kòm mwen nèg sa yo se lè bay manti, m pa konn se lè sa moun k ap ba yo, k ap pou sou lajan, ba yo lajan, m pa konn mwen manti y ap bay. Bon, mwen t ap pale, bon non 3 grenn ti grenn, 3 grenn nèg, mwen menm, Sourit, 3 veteran. Sourit, mwen menm, Chire, nèg ki te do m nan. De nèg sa yo, nèg ki te do m. Sa e frè, Sourit se frè m, Fason Chire e frè m. Nou sipo ansanm, nou manje ansanm, nou mete ansanm. Epi nou konn vizyon. Epi, avan ke w ale, kòman ou fè gen zam? Ou pa ka sot Etazini avèk zam kenbe nan men w, ou ame. Nan ki sektè yo sòti? Kòman w fè genyen yo? Ban m di w, a lajan pa ou pa fè lajan. Depi w gen lajan ou ka fè tout bagay nèt. Depi w gen lajan ou ka fè tout bagay nèt. Men ki kote w achte yo? Mèsi. Ki kote w achte yo? Bon, tout zam mwen soti atè Sendomeng. Wi, Sendomeng, Sendomeng yo pase pa fwontyè pou yo antre Ayiti. Ah, wi, wi, m ka pase kouman jan. Pase tout fwontyè yo pou mwen, m ka menm pa pase nan fwontyè menm, e m antre a zam mwen. Pase peyi a peyi pa m ye, e m konn peyi m. M ka pase nenpòt kote. Èske w gen, èske w genyen de moun kankou moun ou voye achte pou ou yo, ki kote yo ye? M pa voye moun achte pou mwen non, ban m di w. Ou menm ki deplase? M voye moun achte bon ponya. Bon, ban m di w, mwen, ban m di w, lè w gen regleman, ou pa kwè nan zam, ou kwè nan manchèt ou, nan ponya w. Mwen se sa m kwè. Lè mwen se regleman m chache met sou mwen, e m mete bon manchèt mwen sou mwen, a on ti bout 3 8, m mete l sou mwen, e m goumen a nèg, menm si m gen gwo zam nan men m. Nou pap vin lakay mwen la. Si wap vin lakay mwen la, se regleman ki konte. Paske yo gen gwo zam nan men yo, yo gen kòb pou yo achte bal, pou fè tout sa gen, mwen m gon 3 8 avèk manchèt mwen, epe m. Se sa m gen pou m batay. Enben, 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 ok, men kounye a, nou sot mande Odma sa toutalè a, twoup li a, li te di nou konbyen moun li genyen. Twoup a ou menm, konbyen moun li gen la? Ki moun? Ou menm, ekip ou a, konbyen moun li gen ladann la k ap batay? Popilasyon an se k ap batay, paske m di w, se pa popilasyon k ap batay. De twa moun yo wè yo te pran Savyen, yo pa t ap pran yo. Si e mwen, bon, ok, nan yo di e mwen yo bezwen, yo gen grenad. Anben, nan jou k ap vini, yo konnen yo balanse grenad la wi. Nan jou k ap vini, kòm mwen se pikèt y ap mete, mete mache met pikèt, mete zomò, nan tout, depi Kafou lavil, rive Kafou Jako. Anben, nan jou k ap vini yo, m ap demoute moun, pikèt pa konn pran kolonn. Pikèt li pran yon grenn moun, lè moun ki pral vòlè, yon vòlè konsa se yo menm k ap vòlè, se yo menm pou pikèt pran, y ap met pikèt, m konnen. Epi antèn mwen branche, epi lè yo mèt poze yo, nan jou k ap vini yo, y ap vin repons la. Tounen Etazini. Mèsi. Kilè w ap tounen Etazini? Lè m fin pran nèg sa yo, lè peyi a alèz, e lè m fin remèt zam, m pase devan lajistis peyi m, lè sa m ap tounen Etazini. Sètadi ou gentan rankontre avèk CNDDR la deja? Non, paske sa m pako rankontre avè l, paske m gen yon ti kach m ap sere toujou paske nèg Savyen sa yo, si m al rankontre avè l, li pral bezwen, li pral bezwen blame m pou l konvenk mwen. Non, m pako bezwen konvenk la, fò m fin pran nèg ki pa bon, grenn ki pa bon yo, fò m gentan pran yo. Dakò. Mèsi paske w te pale avèk nou. Ni ou menm tou, ni mwen menm tou patnè m nan. Mèsi anpil. Popilasyon an, aprann mwen plis, n ap konn plis de mwen. M pa vòlè. Mèsi paske w pale avèk nou. Nou t ap pale avèk Ti Mepriz ki se youn nan moun sou Savyen yo, men nou t ap, alò, sou Jan Deni, men nou t ap pale avèk Odma avan, se sou depite a ke depi nan nevè enfòmasyon an di ke baz Savyen yo te kidnape depite Fritz Chéry. Pa deplase.